Mezanmi kòman nou ye? Se Wilson TV ki pase ankò jodi an pou l prezante nou yon nouvo videyo. M ap mande w si w te gentan abòne, m ap di w mèsi rete la, e si w potko abòne, m ap di w gade anba w pran ti bouton wouj apiye sou li pou w abòne. Lè w fin abòne, peze sou ti klòch la pou w kapab jwenn tout videyo yo otomatik. M ap pran yon ti poz, m ap tounen. Mwen pral pote yon bèl ti videyo pou nou kote m pral pale nou de 9 choz ki endispansab. Menm jan m te di nou an, mwen retounen apre poz lan kote m pral pale nou de 9 choz ou 9 bagay ki trè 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 enpòtan nan yon relasyon amoure. Ok? Premye se konfyans. Rezon nan yon relasyon kòmsi ki ap byen mache, rezon mari an oubyen mennaj lan, oubyen fi a oubyen gason an, yo yonn dwe fè lòt konfyans. Respè, respè a bò kote fi a, bò kote gason an, se nimewo 2, nou yonn dwe gen respè pou lòt. Sa se nimewo 2. Nimewo 3 se sekirite. Rezon m la pou m pwoteje madanm mwen, pou m ba l sekirite, madanm mwen la pou l pwoteje m. Rezon vise vèsa, yonn fè l pou lòt. Bonè, se nimewo 4. Nimewo 5, pwòp bonè. Le nimewo 6, vizyon de lavi. Nimewo 8, sèks. Nimewo 9, kominikasyon. Rezon yon relasyon amoure k ap byen mache, san 9 bagay sa yo, pa gen relasyon. Se Wilson TV ki te pase prezante nou ti videyo sa. Si w te gentan abòne, m ap di w mèsi, rete la. E si w potko abòne, m ap ankouraje w ale abòne, ou p ap gen pou regrèt. Se Wilson TV, n ap kwaze m nan yon lòt videyo.